nan men Franco. Sa w gen la cheri? Dayè, ou wè depi lè w ap koze ansanm avè m, m pa t janm vle renmen ansanm avè w. Paske m pa t bezwen nèg k ap vin ban m matlòt. Se kounye a la pou m ta gen yon lòt fanm. Èske w gen yon prèv ki di ke m ba w matlòt? M pa gen prèv, men jan ou fè a, ou demoutre m sa. E sa k fè m di sa, ou kounye a ou varye kounye a la, ou konprann? M varye? Kòmsi ou pa konn anyen, kòmsi ou ap pale. E pa fòt ou non. Ou wè m renmen w twòp. Epi ki mo ki sot nan bouch ou la? E pa w di m varye? M ta swete pou toujou di m. Oh. Men kisa m pran la kounye a la? Pwoblèm nan bouda m poko pwoblèm vin nan bouda m ankò? Tèt mwen ap fè mal cheri. Tèt mwen ap fè mal, m fatige. Ou pa janm pa gen tèt fè mal. Fatig la cheri. Sa w fè konsa w fatige a? Wi bebe. Si m di w pa kwè m. Oh depi w di m bebe m pa ka pa kwè. Lès tonbe cheri, m bay vag bebe. Di m non sa w gen. Ou konnen trè byen ki aktivite m fè cheri. Ou konnen m pa ka pa fatige. Men bebe chak jou, chak jou konsa? Bebe chak jou an travay cheri. Hey, travay sa fin avè w. Baby, Cheri. Ti kanpe tèt ou dwat. M te pataje bagay la avèk Jeff wi. Konsènan de kisa? Ah ok, kisa Jeff di? Ah, m pa fin konprann jan Jeff pale menm non. Oh, kòman sa cheri? Sa k pase? Jan Jeff ap pale a baby, li pa kontan ditou non. Men pou sa l pa kontan, men pou ki rezon? Ebyen, sa w di Jeff cheri? M di l tout sa l di m yo. Men Jeff di sa, èske w pa met yon limyè nan je Jeff? M poko fin ansanm avèk Franco non. Kounye a m ap pale ansanm avè l. Oh baby, ki limyè m ta pral bay Jeff? Okontrè, Jeff gen rezon, paske depi lè nou fin fiyanse a ou pa janm vin la ankò non. Se yon lè konsa, okontrè, lè m di Jeff ou vin la talè a, Jeff tèlman etone, paske l pa janm wè w. Cheri, ban m di w yon bagay. Èske m pa konn vin la, Jeff pa la? Èske lè m pa vin la tou m pa rive tou m pa pale avè w? Se kòmsi. Au hasard, baby. Li di m varye. M poko fin ansanm avè l. Ban m rele l. Aprè sa, kisa Jeff di w ankò? Jeff di m depi w serye, l serye tou, si w ap jwe avè l, l ap jwe avè w tou. Chaje cheri. Oh. Se pa Franco vle avè l mwen ale. Mwen menm sèl pwoblèm m genyen, pandan Jeff di sa, ou ta dwe eklèsi Jeff, ou konprann? Ou ta dwe pale avèk Jeff, ou pa ka, Jeff pa ka ap di sa epi ou la ou pa di l anyen. Ou pa ka di m ap eklèsi Jeff non, Jeff se frè m li ye, li p ap janm rayi m vre non. E pou byen m li ye. Kòman sa w ap pran apèl la, men w ap pran l. Kòman sa ye? W ap pran apèl la! Kòman m pran apèl la? Kòman Franco pa pran apèl la? E pa dat sa telefòn nan ap sone vre. W ap pran apèl la Franco, w ap pran apèl la. W ap pran apèl la, m pa bezwen konn sa w ap di m nan. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen w ap pran apèl la. W ap pran l wi, w ap pran apèl la. W ap pran l. Pran apèl la, pran l pou ou, m ap pran l pou ou, si w pa pran l m ap pran l. Cheri, ou wè? Kòman cheri si m pa wè a? Kòman, oh, sa k di m li pa enpòtan? Franco pa konn ak kiyès li annafè la. M ap rele l, li voye apèl mwen ale. Hum. M ap rele l yon twazyèm fwa paske m konnen li pa konn kiyès ki Fafane nan. Li pa enpòtan epi w pa ka pran apèl la? Alo? M pap pran sa nan men w. M pap pran l. Ou rakwoche w ap pran pòz w ap di alo epi w pran m pou yon makak. M rele Franco, li fin pran apèl la, yon pakèt bri m tande kounya l voye m ale. Pou yon makak ou pran m? Mesi, sa k pase la kounya? M pa pran l non, sa k pase? M pap pran l, m pap pran l, se pa telefòn pa m li ye. Ou pap pran l? Telefòn pa m li ye. Pa pran l m wè w. Pa pran l m wè w. M al demonte w la. Pa pran l m wè w. Pa pran l m wè w. An se sa w fè? Epi pou enbesil Franco pran m. Pou makak wi l pran m. Telefòn li ap sone, premyèman li fè m wè l pa pran l, aprè sa l rakwoche epi l pran pòz l ap di m alo. Oh, konsa pou yon moun kare pou l ap jwe avèk santiman yon lòt? Ebyen Jeff kòmanse gen rezon. Ebyen kèk fanm Franco gen ki fè m pa ka wè l la? Kounye a l ap lage chaj lan sou travay, travay, travay. Kèk fanm li gen l ap regle afè l. An konsa Franco ap fè l la? Kote Franco ye? Se kounya m kòmanse konprann Franco. Franco pa konn a kiyès li annafè. M rele Franco, pil bri, Franco voye apèl mwen ale. Kounya l fèmen nèt. M ri pou Franco. Franco panse l se moun, ebyen kounya m pral demoutre l kiyès ki papa m nan. Sa gen de nèf, madanm. Ah Nia, se kòmsi m wè bagay yo vin ap pi konplike pou mwen. Kòman sa? Ou pa konnen m rele Franco nan telefòn. Premyèman m rele l, li voye apèl mwen ale. Lè m tounen rele l ankò, li pran apèl la. Se yon pakèt bri. E vwa sa m tande a se yon vwa fanm. Pa ban m fanfan. Sa w ap di konsa la? M te di w sa dènyèman. M te di w si w pa mande nèg sa pou l prese marye avè w, se nan dyakout fanm Okap l ap pase. M te di w sa wi. E kounye a, sa w deside fè ou menm? Ou p ap chache konnen anyen menm? Men kisa m pral chache konnen la Nia, si Franco gen fanm li kòman m ap fè konnen fi a? Li voye apèl la ale wi. Fafan, ou deja zanmi m. M p ap dakò pou Franco sa ap vin fè m pèdi w la ok. Ou wè mwen menm si w pa prè pou chèche jwenn èske se yon fanm ki fè Franco te fè tout bagay sa yo, mwen menm m prè pou m fè sa pou ou. Men Nia, kijan w pral fè sa la? Oh Fafan, sa w ap di konsa? Ou bliye si se t on ti landeng mwen ye depi lontan? M pase plis baryè pase w, w p ap janm konprann sa pitit. Kounye a la, e Franco mete w nan eta sa la. E pa vre? Men Nia, di m kisa pou m fè. Franchman mwen m pa wè kisa pou m fè avèk Franco ankò. M di w sa wi, ou pa ka chèche konnen si se yon fanm ki fè Franco ap reyaji konsa, m ap chèche sa pou ou. S'il le faut pou nou manje fanm sa, m prè pou m fè sa pou ou. Nia, ki bagay w ap di la Nia? Ki bagay manje sa Nia? Li pa t ap plis bon pou ou Fafane? E pa sa w bezwen tou? Ou pa renmen Franco? Hein? M renmen Franco, men sa pa vle di dèske m renmen Franco m pral chwazi tiye yon moun poutèt Franco, hein Nia? E pa ou k ap tiye l non, mwen menm k ap fè sa pou ou, ok? Non Nia, m pa dakò a bagay sa w ap di a. Enben, Franco ap toujou la pou l fè w sa l ap fè w yo tou. Men mwen menm m di w sa, e zanmi m ou ye, m p ap dakò pèdi w. M p ap kite pou Franco pral vin fè m pèdi w la nan move kondisyon. Franco te konnen m te gen fanm, li pa t dwe vin sou lis ou. Hein? Se sa m te di Franco. M te wè tout tan Franco ap koze ansanm avè m, m pa t janm asepte renmen ansanm avè l. M te di Franco, mwen pa vle si w gen fanm ou epi pou m al nan renmen ansanm avè w, lè konsa w ap vin ban m pwoblèm. M te di Franco tout bagay sa yo. Men kounye a m rele Franco nan telefòn, se fi a. Se fi a t fè l pa ka pran apèl la, fi a fè diskisyon ansanm avè l. Eh eh, la non monchè, Franco sa egzajere. Mwen menm, ou konnen mwen menm, m pase plis karyè pase w. Ou pa konn anyen nan bagay sa yo. Epi m ap pale ansanm avèk Franco, li trete m de voryèn ankò wi. Kisa? M ta renmen jwenn a Franco sa. Franco ap trete w de voryèn. E li menm, li son voryen, li son pavo. Ki bagay sa? Hey! Ebyen Fafane mwen menm mwen di w sa, sa se kach. E sa se sur, m p ap dakò pèdi w nan nenpòt kondisyon. Deja w te pale Franco, e mwen menm m gen pou m jwenn avèk Franco sa, paske Franco pa ka ap trete w de voryèn. Hein? Mwen di w sa, solisyon an, se pa lòt. M ap chèche konn fanm lan pou ou, epi M ap manje l m fini. Nia retire bagay sa nan tèt ou. M pa dakò met bagay sa nan tèt ou. M ap chèche wè Franco pou m pale ansanm avè l epi pou l ban m plis detay de sa ki pase. Ou twò piti pou konnen sa k ap fèt la pitit. Epi pa kite bagay sa pote w ale non. Ou tande sa m di w la? Ebyen, an non. Dayè deja zanmi m ou ye m p ap ka pèdi w la. Oh, ou pa gen prese konsa? Monchè, nan cho m pran la. Sa k pase? M pran yon gwo gwo cho la menm. Sa k pase menm? Sainval, pandan m konn di lou a menm. Kès ka vole m, Fanfan ka vole m menm. E di, mwen m gentan di lòt bò a menm, vòltije gentan kale a pou nou menm. Tèlman sa fè m fache menm. E Fanfan la son moun, jan manzè pran apèl la m pale avè l, manzè ap fè yon bagay menm. M ap prese al jwenn manzè kalme l menm. Ou panse manzè ap pran nan blòf sa papa? Monchè, jan ke aksyon an ye a menn, manzè sispèk yon bagay menn. Sispèk wi, li franchman menn, m poko konn kòman m ka defann mwen avè l. Monchè frè, konsèy ke m ka ba ou menn, ou konnen fò w te atann avèk sa. Paske ou pa t di Fafane konsa ke ou te renmen avèk Dilou, e Dilou li menm li pa t konnen ke ou te renmen avèk Fafane. Sa vle di, esansyèl la pou mwen menm, si m te nan pozisyon an, m kwè ke se, m t ap kite Fafane menn. M t ap kite Fafane m rete avè madanm mwen. Bon m gen 2 zan fiyanse avè fi a. Sa w panse? Pwoblèm nan kite Fafane, li pa fasil menn. Ke l pa fasil la, m pa devan fi a m di jodi a m pa ansanm avè l ankò. Kisa l ye? Ou pa ka fè l? Ban m fè l, ban m fè l pou ou. Si w te nan plas ou pa t ap aji konsa menm. Ou pa t ap di sa menm. Non, oh, oh, sa w ap di la, 2 zan wi. E demwazèl la li gen gran frè l papa. Ou wè sa m di w la? Fò w eseye fè sa, si se pa sa l p ap bon pou ou menm. Epi tou menn, kòman w fè kite telefòn ou ouvri pandan kout dilo a tou papa? Hein? Bon w mechan anpil menn. Nòmal m konnen w menn. Kounya w bagay fin pase kounya. Yo. Sa k pase w la? Sa k pase w la? E mwen chita, oubyen poze w. E pa yon moun ki renmen poze w, sa k pase w? Pa bon m di w. Kounya la. Ou pa gade l kounya la. Ou cho papa. M pap ba w manti ou cho anpil man. Men kote w pral la ou menm? Mwen sa m di la e m poko wè sa m ta di la. Mwen m al fè komisyon pou ou menm. M ap di Fafane e Franco pa avè w depi jodi a, tèl bagay fè tèl jan, Franco gen fiyanse l epi se fini menn. Kot sa w pa E pa sa w wè sa w ye menm. E pa m fin antre menm. Sa avè m menm. Pa vin wè bouch mwen nan pawòl ou bò isit la. Si w pataje, non, serye, si w pataje yon bagay avè m, e mwen menm jije ke l nesesè pou m fè yon fè w èdè lojik. An prèt sa pou konpòte w konsa lakay la. Oh, sa w ap di konsa, frè m? Ou pa di sa m ap di konsa? E pa sa k fè w konpòte w konsa? Men nan tèt ou, se kanape kanape. Ki rezon? Poukisa tout bagay sa yo? Sa vle di, sèl sa m te pataje avè l la ka mwen k responsab? Ebyen, e m kesyone w la, m mande sa k pase w. Ou pa di m sa k pase w la non. M pa gen anyen. M gen dwa pa an bòn imè, men sa pa vle di se yon bagay mwen gen avè w, se sa m te pataje non. Ou vle m enbesil ou menm kounye a la? M enbesil. Imajine w, si m jije ke li enpòtan pou m di w mwen, men sa m pa, men sa m renmen, men sa m pa renmen, men sa m renmen, Ou menm ou wè sa se yon bagay ki mal, yon bagay ki grav. Kòman fè se sa w kenbe? Di l ban m di w. Wè, si w kite m, m pran desizyon m, m di m pa m pa wè bouch mwen nan pawòl ou, e pa gen yon moun k ap fè m wè bouch mwen nan men w. Sa se yon bagay w ap chèche avè m la? Ou menm k ap chèche yon bagay. Paske imajine w, lè se pa nan chanm ou ye, se avèk zanmi w yo ye nan lari an, w ap mache, w ap bay blag. Mwen m la pou kont mwen. Sa ka rive si m pa gon moun la, èske m ka plede ri, m ap plede pale pou kont mwen? M oblije ret nan silans mwen. Ban m di w. Kiyès ki cheri w la? Men kòman sa? Sa k pase? Franco, kòman fè m konprann ou? E pa m rele w sou telefòn, ou pran apèl la, se vwa fi mwen tande, epi lè ou voye apèl la ale, tounen m tounen rele w, ou fèmen telefòn ou. Ki vwa w tande? Ki vwa m tande? Mwen tande yon vwa fi. Ou tande sa m di w la? Cheri, ou mal tande. Kisa w di m nan Franco? Koulye a ou pran m pou, sa vle di ou pran m pou makak? Tande, Èske m pa di telefòn nan ba w? Ou rele mwen premye fwa. Tout sa m fè m pran apèl la pa bagay. Franco, Franco, pran san w byen pou ban m manti w ap ban mwen an. Paske w konnen ti sa m p ap pran nan men w. Kwè m cheri. M te di telefòn nan ba w deja. Tout sa m fè m eseye pran, m eseye pran apèl la. Telefòn mwen ki dwe a 100 pousan la. Yon moun rele m la epi boum li fèmen a 0 pousan. Tèlman pou m demontre w, ou rele m, m ba w apèl la premye fwa, li mande li pa kwè. Li rakwoche. Dezyèm fwa, tout sa m fè kòmsi m ap fè tòch la epi m pran apèl la. Twazyèm fwa, m pran apèl la, telefòn nan tou fèmen go a 0 pousan. E li te a 56 pousan. Kounye a m ap pale avè w, kounye a di w tande vwa fi. Vwa fi sa, ki mòde ki vwa fi sa? Franco, ou wè jan m pran tan m pou m gade w? Pou m gade figi w k ap ban m manti. Cheri, pou sa manti a? Bon, ou wè Franco, ou wè Fafane. Cheri, ah. Ou wè, ey, kanpe, kanpe lwen m Franco, pa touche m. Ou wè Fafane, ou renmen ansanm avèk Fafane, men ou poko janm konn Fafane. Ou wè Franco, mwen te di w sa ankò. Mwen te di w depi w gen fanm ou, vin ba w lapèn pou te kite m renmen ansanm avè w, e jis pou te pèsiste m pou m renmen ansanm avè w. Ou wè Fafane sa, Fafane sa ou wè ki toujou tankou yon ti mouton devan w nan, wè jou kite Fafane sa dedouble, w ap wè ki longè Fafane pran. Mwen menm ki di w sa. Cheri, fin pale, fin pale. Poko m pa bezwen tande anyen nan men w ankò la. Ou pa tande m kounye a, men pi devan se pi mal. M pa bezwen tande. Ou pap janm tande m non. Franco, mwen. Pa la fò se pou tande sa m di w la. Kisa w pral di m la Franco? Ou pral ban, ou pral jis ban m yon, di m yon bagay pou konvenk mwen? Tout sa w ap di m yo se manti. Èske w jistifye sa? Franco, ou pran m pou egare? Mwen tande vwa fi a k ap fè diskisyon ansanm avè w kounye a Franco a di m wi, se pa vwa fi, se pa bagay. Bon m pran apèl la kòl fèmen w di m sa m. Wi, ou fèmen l paske ou te kot yon fi. Franco, mwen di w sa ankò. Franco ankò, mwen di w sa. Make sa jodi a. Wè fanm sa w genyen an? Wè fanm sa w genyen an ankò? Mwen menm ki di sa. Si w pa rete, si w pa rete. Si te bon fanm. Franco, Franco, pa gen sa w fè, pa gen sa w fè yon jou li p ap devwale kanmenm. Wè fanm sa w genyen an, yon jou l ap nan pla men m m ap konnen l. Fanm sa. Ki fanm sa? Ebyen lè w wè m konnen nan w ap konn ki fanm li ye. M pa konn poukisa w pa tande m. Kisa w pral di m ankò la? Pou m tande w. Ou ka di m? Bon si kounye a m ap pale avè w ou pa vle tande m men pi devan se pi mal wi. Pi devan se pi mal? Pi devan ou p ap tande m menm non. Ou poko konn anyen Franco. Kontinye jan w ap fè a la epi se kounye a w pral wè kiyès ki Fafane nan Franco. Cheri m pa nan cho. Ah lage menm Franco. Lage menm. Tande m Ah cheri. Kisa w pral di m la? Sa gen la rive? M ap pale avè w, m ap pale avè w se pou tande m. M ap tande w wi Franco. E pa kò m k ap pale, k ap tande w la. M ap tande w. M vle pou tande m. Ou pa konnen ke mwen renmen w pi chè. Èske w pa konn sa? E pa vre Franco. Mwen ki renmen w, e pa ou k renmen m. E fanm sa w gen an m ap konnen. Cheri, ban m di w yon bagay. Yon sèl bagay pou m ka di w. Tande ke m renmen w anpil. Kè m vle w chwazi nan kè m cheri. E m pa vle w ap met nan tèt ou oh m gen fanm, m gen sesi, m gen sela. Yon sèl bagay ke m vle, kè m se pou li cheri. Men m vle pou w admèt sa. M pa vle pou w ap doute de anyen. Men yon sèl bagay m ka di w, vye panse sa retire w nan tèt ou. Dakò cheri? Antoulèka Franco, m ta swete pou menm bagay sa yo, m pa tande yo ankò. Lakay m ta pral la. Lakay mwen ta prale, kounye a te pou te al lakay mwen. Ann ale cheri. Talè banm diw. Kòman, ou te rele Franco oubyen ou te chache wèl?